Men kisa Ti Lapli te di Morvan. Tande sa peyi a. Kare. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m ap di w yon bagay ki trè senp. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m di w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a paske sa w ap di m nan la ou pran nou gen yon enfòmasyon ki fyab men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande l ap tande k ap tande l ak bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou lè Martelly te sou pouvwa. Li te ba, li te ba tèt kale on galil, on galil, on galil PNH. Li te ba Krisla on galil PNH. Li te ba Ezekyèl on galil PNH. W ap gade Kris, si w ap gade on foto Krisla fè a on galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt kale te gen youn, e Krisla te gen youn. A nos Tounen l ankò Ti John. Tounen l ankò Ti John. Ti John, se menm yo menm. E yo t revolisyonè kounye a, se yo menm n ap venere. Fò n, fò n pase yo pou n ka tande kiyès yo di t ba yo zam nan, paske m wè se yo n ap chèche venere jodi an, n ap onore yo, n ap ba yo respè, e sesi n ap chèche amnisti pou yo. Sa vle di ke PHTK retounen sou nou an fòs, s on lòt fòm. Pa gen pwoblèm. Kite l mache Ti John, kite l woule Ti John, kite l woule. Sa vle di ke jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la, pou l ka tande la, l ap tande, k ap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou. Lè Martelly te sou pouvwa, li te ba, li te ba tèt kale on galil, on galil, on galil PNH. Li te ba Krisla on galil PNH. Li te ba Ezekyèl on galil PNH. W ap gade Kris, si w ap gade on foto Krisla fè a on galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt kale te gen youn, e Krisla te gen youn. A nos jours, galil, galil pa tèt kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la a nos jours la. Ou konprann? Nan kan pa ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla on M4, li te bay, ou konprann, Tèt Kale on M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè sa m ap, se wè. Kiyès ki te ba li M4 la? Eben, fò nou pa t konnen. A nos jours, galil, galil pa Tèt Kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la a nos jours la. Ou konprann? Nan kan pa ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla on M4, li te bay, ou konprann, Tèt Kale on M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske ou konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap push li, ou menm, e tou nòmal tou ou menm pou w fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi w menm. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm non. Lè sa yo t anfas G9. Donk yo di se prezidan t ap push li. Kounye a yo nan viv ansanm. Enben kounye a tout kouch konfondi wi papa. Tout moun ladan l, tout moun ladan l wi frè m. Kounye a tout moun ladan li. Sa vle di dayè m di w ou pa ka pale fò kounye a. Ou konprann sa m di w? Ou pa ka pale fò paske tout moun ladan l. Kon di zanmi an di mik mik! Mik mik! Hein?.